Chak jou se pwoblèm. Gason, kòman w ye la gason? M pa konprann. Ou antre ou pa menm frape ou. Bon, si m te gen lòt bagay m ap diskite la. Si m te gen lòt bagay ou t ap diskite gason, ou t ap fèmen pòt la ou? Oh, oh, sa w ap di m la? Sa di m gon responsablite, si pou vin la, se pòt pou m fèmen. Pou frape? Pa gen bagay sa gason, men ka patnè m ap vini pòt ouvri m antre. Pa gen anyen pou di m la. Oh! Gason. Men kote telefòn misye sa m ap di a. Nan ki peyi sa sòti? Oh, telefòn sa konfòtab wi. Depoze pou mwen, telefòn ou li. W ap fè malonèt. Ban m poze w kesyon. Ou vin lakay mwen, m poko menm resevwa w. Ou antre san w pa frape. Ki m resevwa m? Depi m antre m chita, m resevwa tèt mwen pou kò m wi. Sa w ap di m la? Kounya, men, kòman sa rele? Telefòn! Oh, oh. Ou pran m pou egare, gason. Kote w moun ankò? Okay. Kote okay menm, ou ta ye? Depi w ta di sa, telefòn. Sa l ye? Sa l ye? Sa se laptop li ye, enbesil. Nan tan. Ok, enbesil pase m. Sa se yon telefòn. W ap vin bat mwen la? M ap bat ou, men sa se yon telefòn li ye. Yon telefòn figi plat. Ou pran m pou egare? Oh, sa w ap ban m la? Granmoun. Apa w gen gason tou, mete ti gason. Men sa m ap di a. Pa rapid non gason. Lè ki te gen granmoun yo visye anpil vre. Si w ap ban mwen l, ban mwen. Si w ap ban mwen l, di m ale. Granmoun. Sa li pa donab. E pou mwen li ye isi a m pa ka ba l. Sa ou ka mouri la tou, nan bwè tout wonm sa la pou ou ka mouri. Men, konnen nou, konnen nou Pòtoprens. Talè la, on kout fil ka fèt. Men dènye koze. Oh. Alò, kòman sa rele sa w fè yo? Oh, mwen menm ou fè travay sa. Met deyò, ou fè twòp. Pa gen pwoblèm. Oh, mwen menm ou fè malonèt pa gen pwoblèm. Granmoun nan pa ka vin la pou fè ti dega. Apati de jodi a, granmoun nan p ap met pye isi a. E si pou vin la, fòk frape.